Hi YouTube, sa k ap fèt? Se zanmi nou Kendall ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo a ki sa l ye? Èske se manje m pote? Non. Non. Videyo sa se yon videyo espesyalman avèk tout team mwen yo. Mwen vle di yon gwo mèsi. E avan menm mwen antre egzakteman pou m di sa mwen bezwen di yo, mwen vle bat yon gwo bravo pou nou paske nou fè good job, y'all doing good job, I love it. So, and, ok mes amours, mwen vle di mèsi, m pap ka site non, paske m jwenn anpil moun ki te ede mwen pou m te rive la. So, mwen di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo, e mwen di mèsi tou avèk tout moun ki toujou pataje videyo m yo nan gwoup WhatsApp, ki pataje videyo m yo, e yo fè, yo ban mwen prèv ke yo ede mwen. So, mwen di yon gwo, gwo mèsi. Mèsi anpil, anpil, anpil. Mèsi, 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 mèsi. Mwen vle di ke yon moun ki genyen YouTube channel ki tankou vin nan videyo m yo, ki gade videyo m yo, ou ka kite yon kòmantè, ou ka kite yon kòmantè, epi mwen menm mwen pral gade videyo pa ou back. Men si ou vin gade videyo m, ou pa kite kòmantè, si ou gen channel YouTube, m pap ka konnen si ou vin gade videyo m, mwen menm pou m al gade pa ou tou. So, m renmen nou, mwen vrèman apresye sa. M pa wè kòman m ta remèsye nou ankò. Mèsi, mèsi. E m ap di nou yon lòt bagay. Lè w ap gade videyo, kite reklam yo pase pou nou silvouplè. Silvouplè, team mwen yo, kite reklam yo pase, se vrèman enpòtan, ok? Kite reklam yo pase, ok? Pa detounen yo, kite yo pase, epi gade videyo, like, kite kòmantè, ok? Kite, fè bèl kòmantè ki gen rapò avèk videyo yo, epi kontinye pataje videyo yo, ok? Kontinye pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi. Kontinye ankò pataje videyo nan gwoup WhatsApp, Facebook, nenpòt kote, m ap vrèman apresye sa. Epi, si w se yon moun tou ki pa gen channel, ou ka toujou kite kòmantè, n ap vrèman apresye sa, e n ap fè w repons back, ok? Oh, m pa wè sa m te ka di nou, paske vrèman nou pa lontan sou YouTube lan, men nou pwouve m ke nou apresye travay lan. M ta renmen nou kontinye, kontinye, kontinye pataje videyo yo, konsa mwen menm, m ap vini avèk bèl sipriz pou nou, e gen bagay timoun, sa fè lontan nou wè m pa monte, live yo te sou silans. M pa t gen tan, m wè moun k ap ekri. Mirline, Mirline, si ou w ap gade videyo sa, ekri m sou WhatsApp silvouplè, ou te gen nimewo mwen, mwen pèdi nimewo w. Mirline, mwen bezwen w, se enpòtan. So, m renmen nou anpil timoun, m renmen nou anpil, nou apresye travay lan. Ou konnen nou menm, gen moun yo plis gade moun gran gran youtubè. Wi, wi, yo te nan etap sa tou. Nou pa di nou pa gade yo, nou pa gen dwa sa. Men, tankou yon moun k ap kòmsi grandi, ki apèn vin sou YouTube lan, sipòte l, sipòte l, sipòte l, sipòte l. Li ka vin nan menm etap avèk lòt youtubè yo. So, m renmen sa, m apresye sa. Epi, wi, ok, team mwen yo, mwen gen yon lòt bagay mwen te vle ajoute anvan videyo an fini. Mwen te vle di ke pafwa lè m poste videyo sou, lè m poste link mwen an sou Facebook, lè m poste li, mwen te gen yon fanmi pa m ki te poste yon videyo mwen, ki te tag mwen, ki te poste mwen. Mwen jwenn anpil views, men m pa jwenn like. Poukisa m pa jwenn like? Paske Facebook p ap ba ou aksè pou like. Li fè w pase yon bann chemen. Men depi w wè non m monte deja, se Kendall Jean. Depi w wè non an monte deja, ale sou YouTube dirèk. Paske Facebook pa ba w aksè, l ap fè w pase yon bann chemen. Ale sou YouTube dirèk epi tape Kendall Jean epi w ap gen aksè. Epi w ap ka abòne, w ap ka like videyo, w ap ka kòmante. Ok, w ap ka kòmante. M ap vrèman apresye sa, ok? Moun Ayiti m yo ki toujou ap fè efò pou nou gade m yo, mwen gen sipriz pou nou. Kontinye gade videyo m yo epi kite kòmantè. Mèsi anpil team mwen yo, mèsi, mèsi, I am so excited. So m vrèman kontan for the 4000 hours. Wow. M pa ka kwè. So, m pa kòmsi ka lonmen non tout moun ki t ap ede m rive nan 4000 è an. So, m di nou yon gran mèsi, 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 mèsi bokou. Sa va chofe. And m pap ka di non. Si m di non youn, fò m di non lòt. Men gen yon frè pa m, fò m ta nonmen non l. Frè Lafortune, Bondye beni w. Mèsi pou sipò w. Mèsi pou sipò Rose, les deux Rose, Landy, Velouse Augustin, mezanmi timoun, pase wè moun sa yo, nou tout se grandi n ap grandi sou YouTube la. Pase wè nou, abòne, epi gen bagay, ok? Pral gen bagay sou chanèl yo, pral gen bon bagay, se pa bagay dezòd, men bon bagay tout moun ka gade, ok? M renmen nou anpil, pase yon bòn jounen. Love you! Don't forget to like, share, subscribe and comment. Love you guys. Bye.